avèk Rosemond Darilus. Apre nou fin kite wout Matisan an, direksyon Kwadèboukè avèk Rosemond Darilus pou di nou èske w ap kapab travèse pou maten an. Bonjou Rosemond Darilus. Mèsi Sévère, mèsi a chak grenn moun yo menm ki konekte Radyo Mega pou konnen kòman sa ye nan yon pati nan komin Kwadèboukè. Èske yo kapab travèse? Enben maten an nou konnen se premye me malgre sikilasyon an li menm k ap fèt o ralanti bò kote popilasyon ayisyèn nan, men sa ki pa anpeche nou remake moute desann nan li menm ki deja ap fèt bò kote divès machin transpò kou machin prive. Nou remake plizyè chofè moto tou ki deja kòmanse pran lari an, e fòk nou kapab di lari an ki leve avèk yon fènwa koulang, men sa ki pa anpeche moute desann nan li menm ki deja ap fèt san difikilte. E deja ou menm k ap sòti kat kwen ki genyen nan komin Kòniyon, ou menm tou k ap sòti anndan Tomazo, k ap sòti tou Kayiman, ou menm k ap sòti nan depatman Sant peyi a, toutfwa ke ou desann Mòn Kabrit, w ap kapab rive Kafou Tomazo san difikilte. Ou menm k ap sòti katriyèm seksyon Plezans de Lwès, k ap sòti Bouzi, Madanyèl, w ap kapab rive Kafou Tomazo san pwoblèm. De Kafou Tomazo, w ap pase Vilaj Kazimi, w ap pase de Tinòs, w ap rive nan estasyon Meyè a la san difikilte. Men depi w fin kite estasyon Meyè a, ou pral pran Kafou Bidè, Kafou Nouyòk, Kafou Beloton, bò Rennj Kwadèboukè, enben zòn sa yo ki vrèman frajil, ki toujou rete danje, n ap toujou konseye avèk ou menm, fòk ou fè anpil, anpil pridans, ou di mwens tann solèy la leve pou kapab travèse nan espas sila. E malgre solèy la li menm li ta fin leve e nan zòn sa yo, fòk ou kapab veye anwo, veye anba. Nou te kite la, nou te tounen Lilavwa 60, de Lilavwa 60 avèk Kafou Anseslè, se toujou menm kad figi an, nou wè moute desann nan li menm ki deja ap fèt nan espas sila san difikilte. O nivo de Kafou 23, ou menm k ap sòti anndan 28 e 23, w ap kapab antre e sòti san difikilte. Kòman sa ye nan estasyon Lilavwa a? Ebyen, ou menm k abitye ale Seslès, k ap janbe Bedè pou ale Kwadèboukè, fòk nou di l la ankò, nou wè moute desann nan li menm ki ap fèt nan espas sila. Men ou menm ki abitye, enben, lè w fin kite espas sa, ou pral pran Kafou Bon Repo, ou menm k ap sòti Moleya nan Ti Bòb, Wozanbè, w ap kapab travèse san pwoblèm. Men ou menm ki abitye ale Ti Tanyen, Kabarè, Akayè, ou menm tou ki prale nan estasyon Pasyans, sa yo rele estasyon Bò Sab la, n ap konseye avèk ou menm pou kapab tann solèy la leve. Malgre solèy la li ta leve nan espas sa yo, sa ki pa anpeche zòn sa yo ki toujou rete e danje, fòk ou fè anpil, anpil pridans lè w wè se espas sa yo ou prale travèse. Men maten an, nou poko remake machin transpò k ap frekante espas sila. Men nou remake plizyè sitwayen, sitwayèn yo menm ki deja ap sòti apye nan espas la pou wè kòman yo kapab al vake avèk aktivite pèsonèl yo. Ou menm ki prale Kwadèmisyon, Kazo, 3 Men, Kafou Ayewopò, anba lavil, ebyen fòk nou di la, nou remake kèk bis jòn yo menm ki deja kòmanse reponn prezan la, nou remake tou kèk grenn kamyonèt ki deja la pou gade pou wè kòman yo kapab ba ou sèvis k ap sòti maten an pou kapab al vake avèk aktivite pèsonèl. Maten an, nou remake limyè sou komisarya a li menm ki deja limen pwojektè li la. Nou remake tou, ebyen, gen kèk grenn polisye ki deja kanpe bò komisarya a k ap gade pou wè kòman yo kapab sèvi popilasyon ayisyèn nan. Mache a ki deja ouvè pòt li. Nou remake kèk grenn bwouwèt machann yo menm ki deja kòmanse mete deyò pou wè si yo kapab jwenn lavi pou pote pou lakay. O nivo de Kafou Lizon, ou menm k ap sòti bò Kalòs Ti Tèt maten an la, w ap kapab antre e sòti nan espas la san pwoblèm. De Kafou Lizon, w ap pase bò GS, tout bagay oke. Kafou MDC, se toujou menm ka de figi an. O nivo de Kafou Maren, kòman sa ye? Ou menm k ap sòti Fouji, Sibè, Mari Madlèn, fòk nou di travèse a ki deja ap fèt nan espas sa a. Kòman sa ye pou Kafou Chada? Ou menm k ap sòti Ti Ginen, Koridò Djo, k ap sòti Wout Tè, tout bagay oke. Ou menm tou, ki gen pou ale Marasa, ki prale Kwadèboukè, la nou remake, ebyen, ti bis yo ki deja kanpe nan espas sa a. Nou remake tou, gen kèk grenn kamyonèt yo menm ki deja la, k ap gade pou wè kòman yo kapab ba ou sèvis pou maten an. Ben, fòk nou di la, ou menm tou, ki abitye ale nan vil de pwovens yo, ou menm ki prale Mibalè, ki prale Ench, Laskawobas, ou menm tou ki prale Senmak, Gonayiv, Pòdepè, enben, fòk nou di nan espas Kafou Chada a la, nou remake sitiyasyon ki deja pran pozisyon yo nan espas sa a. Ou menm ki prale nan vil de pwovens sa yo, w ap kapab, enben, travèse san pwoblèm. Fòk nou kapab di, de Kafou Chada ak 103, tout bagay oke, de 103 ak 117, se toujou menm ka de figi an. Nou wè moute desann nan li menm ki deja ap fèt nan espas la. Men fòk nou di o nivo de wout 103, nou pa fè rankont avèk otorite polisyè yo. Lari a ki leve avèk yon fènwa koulant. Men sa ki pa anpeche nou remake travèse a li menm ki deja ap fèt san difikilte. Vwala, se konsa nou kapab ba ou premye ide nou pou semèn nan. Kòman w ap, èske w ap kapab travèse? N ap di w wi, travèse a ki deja ap fèt san difikilte, men pa janm bliye sa, se toujou avèk ou menm ki pou fè anpil, anpil pridans. Non pa m se Darilis Rosemond, radyo a pa lòt ke Radyo Mega. Bon lajounen tout moun, randevou avèk mwen se pral pou demen pou yon lòt nimewo Travèse.